Bonjou, bonjou, bonjou tout moun. Yon lòt fwa ankò, se Emmanuela ki avèk nou maten an, premye janvye 2021. Nou kontan, mwen kontan avèk nou, mwen kontan avèk nou pou nou pataje yon ti refleksyon ansanm, pou nou debat de sijè ki kapab edifye de twa moun, ki kapab edifye kominote ayisyèn nan. Alò, m ap pran moman an pou mwen di nou Happy New Year. Se yon nouvèl ane, Happy Independence Day. Se te jou sa ke nou menm Ayisyen, nou te batay, zansèt nou yo te batay pou yo te kapab gen endepandans yo. So, m konnen nan moman sa, anpil nan nou ap bwè soup, soup joumou. Bwè li jiskaske nou pa kapab ankò, paske se te yon atribi ke mastè yo, mèt yo te konn bwè, se te yon manje ki te gen anpil valè nan lepòk sa, e ke nou menm esklav yo, nou pa t kapab gen aksè avè l. So, jou sa, se pou nou selebre, nou gen rezon pou nou selebre. E nou gen rezon pou nou selebre tou, paske nou soti nan yon ane ki te vrèman chaotic, yon ane ki te gen anpil traka, anpil touman pou anpil nan nou, anpil nan nou, nou pèdi fanmi nou, nou pèdi yon pwòch nou. Se te yon ane ki te vrèman di, e mwen menm li te vrèman di pou mwen menm, nan anpil sans. So, alò nou gen rezon pou nou ouvè kè nou, pou nou resevwa ane 2021 avèk anpil, anpil hope, anpil, anpil kè kontan, paske se yon nouvèl è, se yon fresh air. So, mwen swete pou ane sa pote anpil fwi pou nou, lakay nou, nan travay nou, nan pwojè nou. M se yon moun, m toujou di sa, mwen advocate anpil pou fi. So, jèn, espesyalman jèn fi avèk elderly. So, mwen swete anpil nan nou menm k ap gade m maten an, nou gen yon goal, nou gen yon bi pou ane 2021 an, e ke nou fokis sou bi sa pou nou kapab akonpli sa nou vle. Alò, mwen konnen ke 2020 an te vini avèk korona, e right now gen vaksen ki available pou kominote a, e vaksen sa yo, yo kòmanse ap bay yo nan lopital avèk first responder, epi avèk moun ki nan nursing home. Alò, goal mwen, m te vle pou mwen fè yon ti deba, pou mwen pataje de zide avèk nou sou vaksen ki genyen deyò an. So far nou konnen gen de konpayi ki sanse mete vaksen yo available, youn se Pfizer avèk youn se Moderna. Alò, mwen p ap fè sa kounya, but mwen pwomèt nou, nan semèn nan oubyen un peu plus tard, m ap vini pou mwen kapab share sa mwen konnen sou vaksen avèk nou. Paske mwen kwè ke li enpòtan pou nou kapab edike oubyen pataje, m p ap menm di edike, paske li enpòtan pou nou kapab pataje konesans ke nou genyen avèk frè nou, avèk Ayisyen, Ayisyèn. Paske sa ke mwen wè mwen gen, m ap travay nan lopital, sa ke mwen wè k ap pase nan lopital, jan ke Ayisyen konprann tèt yo, jan ke yo pèsevwa de seri de bagay avèk anpil mesaj k ap pase nan social media sou korona an li menm, avèk sou vaksen an, se yon bagay ki vrèman fè m mal. Paske anpil nan nou, akoz de mank enfòmasyon ke nou gen, anpil fwa, nou fè move chwa pou tèt nou. Alò, se nan kontèks sa ki fè ke mwen deside, mwen di li enpòtan pou mwen fè yon videyo oubyen yon refleksyon sou vaksen ki available yo, kisa ki vaksen an li menm, e kisa nou dwe konnen pa rapò avèk vaksen sa yo ki available pou nou nan kominote an. Pou le moman, yo gen dwa poko available, men m panse avèk enfòmasyon sa yo ke m pral share avèk nou an, n ap kapab fè bon desizyon pou tèt nou, pou nou kapab konnen èske nou vle pran vaksen sa oubyen èske nou pa vle pran l. Ok, alò, yon lòt fwa ankò, mwen di nou mèsi, mèsi pou moun ki t ap gade m yo, mèsi pou tout moun k ap ban mwen sipò nan moman sa. mwen voye virtual hug ban nou e ke 2021 nan pote anpil fwi, pote anpil benediksyon lakay nou. Mèsi ankò e m te kontan avèk nou maten an. Happy New Year again, Happy Independence Day, epi bòn jounen. Bye bye. Thank you.